Klak Paran. Jodi a nou ann griyen dan ak Klak Paran nimewo 3. Mezanmi, kòm mwen di nou, afè rive lakay se goumen pou n ap goumen an, se pa bagay konsa. Antann nou pou nou viv lavi a. Moman an difisil. Si n ap goumen, se pa a madanm ou pou goumen. Si w ap goumen, se pa sou pitit ou pou wè fòs ou. Si w bezwen byen goumen, desann Vilaj de Dye, al goumen. Ou tande? Ou tande sa m di w? Ou tande sa m di w? Si w bezwen bon goumen, desann Dèlma 2, al goumen. Ok? E pa la pou moutre w move. Ou konprann? E pa nan kay la pou ap moutre w move. Ok? E ann griyen dan nimewo 3. Wi. Ou konprann? Nimewo 3, nou pral griyen dan nou. Se lè Duvalier fèk monte nan pouvwa a. Ou konnen Duvalier te gen plizyè kandida ki te avè l. Men lè Duvalier fin moute, a, yo pa sove, yo mouri. Déjoie te kandida sou ak Duvalier. Donk, ou pa ka pale de Déjoie. Piga w nonmen non Déjoie. Duvalier pran palè li, li pran fotèy li pou kont li, piga moun pale de Déjoie. Gon lè granm maten makout yo an bandisyon nan peyi a, epi gon nonm ki kanpe nan ri dè kazèn, l ap rele, Déjoie kanpe! Déjoie kanpe! Déjoie kanpe! Tout moun di, oh! Nèg sa fou! Duvalier o pouvwa pou nèg la ap di Déjoie kanpe, Déjoie kanpe. Misye kanpe, wi, Déjoie kanpe. Déjoie kanpe. Oh, de twa makout ki parèt, yo mete, yo menote misye, blap! Yo di m ap mennen w nan kaz, m ap mennen w nan palè, al jwenn Duvalier tou dwat pou al di kisa k fè Déjoie kanpe. Misye di wi, Déjoie kanpe. Lè misye rive devan Duvalier, misye di, Duvalier di, yo pa di m ou ret nan ri dè kazèn w ap di Déjoie kanpe. Li di wi, ekselans, Déjoie kanpe. Li di, kòman w fè di Déjoie kanpe? Li di, prezidan, se yon sèl chèz ki gen nan palè a, ou chita sou li. Déjoie sètoblije kanpe.